M ap mande tout fanatik Nòvèj Fanmaj yo al abòne avèk chanèl Tidja. Cinéma Plus. Tidja Cinéma Plus. E m panse ke depi ke Tidja Cinéma Plus li ansanm avè m, nou gen de sipò ke n ap ba li. Alò, ou menm ki renmen anpèchman, ou menm ki renmen travay anpèchman yo, ou menm ki renmen sinema ayisyen, ou menm ki renmen sipòte jèn nan sans sa, deja moute sou YouTube pandan m ap pale avè w la. Tape Tidja Cinéma Plus. Gade videyo l la, gade sa l ap fè yo, ba li yon ti like, epi fè kòmantè pa w. Se kòmantè yo ki pral ede atis yo avanse. Se kòmantè yo ki pral ede atis yo fè yon lòt bagay. Dakò? Ok, so, mete sa anpèchman di nou an aplikasyon, fè sa kounya menm, pandan w ap gade videyo sa. Tape Tidja Cinéma Plus abòne. Ok, se te yon plezi pou m te fè ti videyo sa, pou m te ka pale, e m panse ke tout sa nou di yo mete yo an aplikasyon. Tchaw! Mango a gou pase manman w nèg an. Ou goute manman m deja? M tou bak 10 è. 10 è. 10 è mwen. E ti wòch. Talè, talè, talè. Pa pran tèt ou, pa bezwen enkyete w. Manman gou a dous menm. M panse w t ap vini wi. Te gentan kontan, m panse m pral byen pase la. Pa vini. Bon sanwont. Ou sanwont. Kèt mesye, gad kout wòch misye ban mwen menn. Kèt mesye oh. M te la byen pwòp pou kò m men kounye a w vin la pou kase tèt mwen, pa vre menn? Li fè mal. Ah. Men konsidere se e nan poto w al pran, nan pye mango a. M la byen pwòp men wè ou vini pou kase tèt mwen, wè bagay la menn. Tipo, tipo menn, li pa senyen non. Wòch pi rèd kou lòt, tipo, e gason ye menn. Mèt te fann bounda w la, e te gason ye. Tipo menn, tipo. Men kounye a, ou te fè m pa sou mango a la ankò menn. Monchè, men ou non mwen a. Ah. Wè, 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 retire kò la kolòn. Se pa se m grangou wi. Ah. Non, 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 gen diri la. E konsa moun tire wòch? E kanpe batay kolòn. E pa konsa moun tire wòch. Eleman kanpe batay. E pa konsa moun tire wòch non. E sa konsa k kase tèt mwen. Montre m kòman w tire l non. Sa w te ban talè a. Ban mwen zanmi. Sa w te ban talè a. Men kòman moun tire wòch. Pa bon ke tire l talè a. Wi papa, hein. Hein. Ti moso m pran wi. Wi, alèz mwen, m al chache wòch. Ti moso m pran wi. Wòch pou hey. Mwen pa nan kaka. Wòch, tire wòch la vre. M al nan gè deja, ou gen wòch wi, an Irak wi. Epi ti kout wòch sa gentan fè w ap pale kaka la. Non, men sa e dèyè m te tire men. On ti kout wòch m ba w, m pa menm ba ou l fò menm non. Men pa fòm wòch sa yo non, wòch plastik wi. Ou te kòm mwen sèm. Wè, mwen te pran, wè. On ti moso m pran. On ti moso pran? Konan gwosè wòch sa yo, ou gen konn se lè w ap bat laponyèt. Ou wè sa w ka kreve bouda w, nèg mwen. Zannimo. Zannimo? Wòch m bezwen la gason. Ayayay. W ap bat mwen. Ton vivan. Ah. Ton vivan, wi. Pa vivan. Ah. Manman w vivan. Pou m pa ta vivan ojoudi menm. Ah. Se yon konsa, ou te gen kè kou men. Ki sa pou ou menm? Sa k rele a pou ou? Depi w kenbe li pou ou, depi m kenbe li pou mwen. Sa tou, yon ti bagay piti, m pa manje bagay piti konsa. M apè. E sa fè m fout renmen tèt mwen konsa e mwen. Ou bon, ou bon. Epi nou pral lave dyòl nou nan lak la. Nan yo. Ou sonje sou ti sou ti tan. E lòt la vin pou se ti lontan a. Men sa, men bèt pa yo, ou toujou bèt, yon pakèt bèt bourik wap fè. Sa sou ti lontan, e lòt la vin pou lontan. Ok. E tout dat la i fè a. M t ap tchwe l la, wi. E la l te konn vin benyen lontan, wi. Pè a! Lè nèg mande w pou padone l, fò w padone l. Pè a! Men mesye, lak la plen dlo, papa. Wi, l gen dlo, wi. Li gen dlo menm jan bouda manman mwen. Avan l pa t gen dlo konsa, non. Avan l pa t gen konsa. Ah, pè a, si se pa ou menm la, m fann djòl misye. E ti lapli k ap tonbe konsa, li vrèman bon pou nou. Fann djòl ou la. O mwen la, lave zago mwen gwo sòt mwen. Ah, ba, men, ban m lave. Oh. Lave zago. Salòp. Pa tann nou anlè a. Gen lapli tonbe vre mesye. Depi yè yo poko fè fèy non mesye. An tenten mesye. Pwoblèm wi mesye. Oh, mizè m pase pou m jiskaske m fè bagay sa. Sa wi, pa gen moun non mesye. Rastaman nan fimen pay li, li fimen pay li nèt. Fimen pay li, li fimen pay li nèt. Alimèt, pa 14 kay, mande mache, pa alimèt, pa 14 kay. Pa pou, pa pou. Mizè nou pase pou nou fè pepinyè sa yo. Mizè w pase m pa t di w non. Ah. Malgre lapli tonbe, menm yon ti fèy nou poko ka jwenn ladan yo non. Fòm pepinyè sa yo, ou pa esè ou fè yo nan kanton an la, pa gen esè ou fimen bòz. Eh, gad jan de ti pepinyè w ap fè. Pepinyè nèg ki fimen bòz. Pepinyè nèg ki fimen bòz. Mwen, m pa dan, eh. M pa dan, eh, mwen menm. Antoulèka, mwen p ap travay pou granmèsi non. Bondye, ou lòt travay, mwen pa ka fè, ou pa ka fè l konsa, mwen m pa dwe pa la bon. Lapli fèk ap tonbe, ou konprann? Eleman se pa jan de moun tankou w ki fè pepinyè. Ou wè moun ki fè pepinyè toujou manje souvan. Yo gon mwayen y ap regle. Yo toujou gon aktivite yo pral fè. Yo toujou okipe. Yo toujou bizi. Yo toujou right now. E ou menm ak ti bouda. Ki bagay egare sa w ap di la? Ti bouda chire tankou. Pepinyè, e pa annik rete kon ou annik fè l menm jou a l bon non. Ti bouda chire tankou. Yo non pepinyè, on pepinyè, ou pa konnen. Eh, m fout plake sou li. Vin fè rans lan la. Vin fè rans, vye teton lan la. M bon ankò menm mwen. Kote ba wa pa bon. Men komedyen, paske ou konnen m p ap fè w anyen, m pa gen pwoblèm avè w. Ba wa pa bon. Mesye, avan yo wè m lave bagay la. Non, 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 pye mango a zanmi. M pral pull up on bèt. M pa ka konprann misye menm non, mesye. Sa nou pwoblèm misye menm. Avan m lave chemiz la, wi, mesye. Mayo sa anba m pa vle l sal, m ap pwoteje yo, men kounye a m pa gen fanm k ap lave pou mwen. Kou nèg la gen kè l ap peze pepinyè epi l ap siye men sou mwen ankò, mesye. Gen de tenten pou wè, mesye. E nèg la fèk sot nan mache mango ankò, wi, menm. Eleman ann ale! M pa konprann misye vre. Mache non, men, ann ale, papa, ann mache. Anfòm wi. Èt poze? Mwen pa ka vin rantre kay moun konsa bon ok, e si m t okipe? Bouzen an pa la? E pa sa m di w e si m t okipe? Ou wè baryè la, ou ta frape mwen. Non, m tou rantre. Ou tou rantre, sa vle di ou tou otomatik. Mwen abitye avèk lakwa deja. Enben ok, e kouzen m nan pa la non, sa k pase, sa w te di l? E kot misye m te vini. Ou pa gen de nouvèl pou li? Sa misye genyen? Son kòb misye gen pou mwen m vin dèyè l. Kòb? Wi. Konbyen kòb? 2000 dola. Men kaka. Ay di misye dola wi. Wi. Epi yèswa misye fon kòb sal nan bòlèt, li fè 4000 dola nan bòlèt wi menn. M ap mande tout fanatik Anpèchman Maes yo al abòne avèk chanèl Tidja. Cinéma Plus. Tidja Cinéma Plus. E m panse ke depi ke Tidja Cinéma Plus li ansanm avè m, nou gen de sipò ke n ap ba li. Alò, ou menm ki renmen Anpèchman, ou menm ki renmen travay Anpèchman yo, ou menm ki renmen sinema ayisyen, ou menm ki renmen sipòte jèn nan sans sa, deja moute sou YouTube pandan m ap pale avè w la. Tape Tidja Cinéma Plus. Gade videyo l la, gade sa l ap fè yo, ba li yon ti like, epi fè kòmantè pa w. Se kòmantè yo ki pral ede atis yo avanse. Se kòmantè yo ki pral ede atis yo fè yon lòt bagay. Dakò? Ok, so, mete sa Anpèchman di nou an aplikasyon, fè sa kounya menm, pandan w ap gade videyo sa, tape Tija Cinema Plus abòne. Ok, se te yon plezi pou m te fè ti videyo sa, pou m te ka pale, e m panse ke tout sa nou di.